Premyè dam Repiblik la, Madam Martine Moïse, patisipe mèkredi 26 avril 2017 la nan Palè Minisipal Dèlma 33, nan lansman semèn vaksinasyon Amerik yo. Premyè dam nan kwè vaksinen timoun yo ka pèmèt yo evite yon seri maladi grav e pafwa mòtèl. Li envite manman yo vaksinen timoun yo. Li kwè se yon jès lanmou. En ce 15e anniversaire de la semaine de vaccination des Amériques, j'invite les pères et les mères à protéger leurs nourrissons en les vaccinant. Lè yon manman vaksinen yon ti bebe, se yon gwo jès lanmou. Se yon gwo pwoteksyon ou ba li kont anpil maladi ki ka touye l oswa andikape l. Pou n rete an sante, pran tout vaksen yo. Aux professionnels de la santé impliqués d'une manière ou d'une autre dans la vaccination des enfants, j'exprime toute ma gratitude pour le travail accompli avec professionnalisme, certaines fois dans des circonstances difficiles, intempéries, nombreuses heures de marche. Evenman sa a ki fèt chak ane depi 2002 gen pou objektif vaksinen timoun piti yo kont maladi andikap grav yo, sa vle di maladi ou ka evite ak vaksinasyon tankou polyomyélit, tetanòs neyonatal, lawoujòl ak lòt ankò ki konn afekte ti bebe. Seremoni an te dewoule an prezans minis sante piblik lan Doktè Greta Roy Clément ak divès patnè entènasyonal Ayiti yo nan domèn sante tankou OPS OMS, UNICEF, Bank Mondyal, Koperasyon Kanadyèn ann Ayiti, elatriye.